Mesye, vin nan yon peyi n ap viv menm. Mwen te lakay matant mwen, li mete m deyò. Konsa m di la, kounye a, manman m mouri, papa m mouri. Nan vyèy yo souvan di, depi w pa gen fanmi, chen miyon pa sou. Depi w pa gen manman, papa, chen miyon pa sou. Kit li rich, kit li pòv, chen miyon pa sou. M ap reziye m. Kounye a la, se nan lari a m ye. M pa konn si pou m moute anwo, si pou m moute anba. Se lavi m, m ap jis pran nenpòt sa m jwenn sou wout la, m ap jis pran ale m. Kèt men. Bon, zanmi, bonswa, kòman ou ye man? Salut, kòman ou ye menm? Apre sa menm, sa w fè nan lari a menm? Monchè, te m eksplike w sa k pase. Ou konnen, nou pa diferan nasyon, se menm sa nou ye. Men sa k pase, se jèn a jèn nou ye, mwen te gen manman m a papa m yo mouri. Ok. Wè sa m di w la wi. Se lakay matant m te rete, kounye a matant lan. Fwa sa an nou kite yo. Di m menm, moun ki bò ou ye? Mwen menm, mwen se moun yon kote y ap rele Malpas. Malpas. Oh. Wè m la, wè m sot lwen anpil. Ou sot lwen anpil. Apre sa ou sot Malpas, sa ke ou vin fè nan vil la la menm? Di m. Monchè, m pa w manti, nan vil la, a se bala ki mennen m nan vil la. Se sitiyasyon lavi. Ok, pwoblèm. Jan m ap viv. Ok, bon sa, apre sa, mwen menm, mwen se David, yo menm kiyès ou ye? Ah, mwen se Tiga. Tiga, ban m di w yon bagay. Ou pa gen okenn fanmi w ki nan vil la, okenn moun ki ka ba w bakòp, ki ka ba w mwayen pou ta viv? Monchè, men sa k pase. La ou konnen nan vi a, ou pa janm fin konn tout fanmi w. Ou wè sa m di w la wi, se matant lan sèlman manman m a papa m te moutre m. Se ke m pa konn pyès fanmi. Ou wè sa m di w la wi, se lavi ap maltrete m oblije. Li vin mete m deyò, m pa gen kote m ale. Se nan lari devan baryè m ap dòmi. Ou wè devan baryè sa la, m gen nenpòt semèn m ap dòmi la. San nou toujou la ke se pa yon semèn pou pa manje, ou santi sa. Ah, m pale de 2 semèn. Bon, m pa w manti, ou wè m nan nenpòt 2 semèn la, m pa m met anyen nan. Non, non, gadon sezisman. Si m ba w kòb pou al manje, osinon pase m ap viv avèk madanm mwen lakay mwen, avèk yon sè m pa konnen si m pran w, ay sè a, yon lè konsa sè a pase nou vizit. Si ke m pran w al mete lakay la, tankou ou bale lakou, ranmase twalèt chen, twalèt kaka, e di m menm èske w ap fè l? Non, e, ou wè m pa w manti, ou wè e li la, a jan anba yo vin ede m la, nenpòt sa m jwenn m ap fè l, wè sa m di w la, paske m tande bezwen. Wè sa m di w la wi, nenpòt moun gen tande bezwen, nenpòt sa w jwenn ou oblije fè l nan lari a menm. Ban m di w yon bagay tou, si ke m pran w, m mete w lakay mwen, paske madanm mwen, m vrèman renmen w, si yon nèg ou al nan koze a, ou al nan file. A ou pa bezwen menm pase m bwòs la. Bon, imajine w, ou se nan lari a menm, m pa gen kote m dòmi. Wè sa m di w la wi, bon, oswa w ta lave w lakay ou. Ou wè m t ap ba w tout sèvis. Men tou, mwen, sanble bòkò ou ye tou lakay ou menm. Non, ou wè sa m di w, ou konnen chemizèt sa, sèlman yo te fè, ou wè m te gen chans soti avè l. Sa m di w la wi. Ti rad sa se lave m metan m. An vin ale zanmi pa m, vin ale. Tiga,